Yon lòt fwa ankò m ap di nou byenveni sou chanèl mwen an, kote m ap aprann nou anpil bèl bagay de teknoloji. Sa vle di ke rete konekte ansanm avèk chanèl mwen an pou kapab jwenn tout sa m lage yo ki gen rapò avèk teknoloji, kote m ap aprann nou anpil bèl bagay k ap itil ou. Ok, jodi an la, sa m pote pou nou se ke, men kòman ou bon sou yon fanm w ap koze avè l fasil sou stati WhatsApp ou. Nou pral gade, premye sa ou pral fè, w ap jis ouvri WhatsApp ou. N ap wè la m ouvri WhatsApp mwen, epi m al sou stati. Premye bagay m ap fè, m ap pral sou 3 ti pwen ki adwat mwen an, epi m al sou stati. Apre sa, lè m fin ale, la li deja sou My Contact, sa se sèl moun ki gen kontak mwen k ap ka wè stati m. Kote nou wè k make My Contact Except lan, sa vle di ke moun k ap wè stati an se sèlman m te kapab, moun w ap seleksyone yo se moun ki p ap ka wè stati w. Sa vle di ke si m seleksyone moun sa yo, tout sa w wè m seleksyone yo, sa vle di ke yo p ap ka wè stati m. Lòt moun yo ap wè, moun m pa seleksyone yo ap wè stati m. Men moun m seleksyone yo p ap wè stati m. Lè m al nan lòt lan ki se Only Share With, sa vle di ke m ap sèlman pataje, sa vle di sa m ap pataje a, m ap sèlman pataje avèk sèlman moun m seleksyone yo. Sa vle di ke tout moun nou wè m seleksyone yo, se yo sèlman menm menm k ap wè stati m, lòt moun yo p ap wè stati m. Tankou n ap gade la, nou wè m seleksyone. Anfèt, se sa m te pote pou nou jodi an. M ap mande w pou w kapab toujou rete konekte ansanm avèk chanèl la pou w kapab toujou jwenn tout sa m lage yo.